Nan kriz sa, gen anpil opòtinite. Donk jodi an, sezi opòtinite pa w lan. Ou wè jodi a jedi, mwen bèl tifi. Lè m di w bèl tifi an, e pa rete mwen rete konsa san ke m pa travay. Jan nou wè m la, TLC, Total Life Changes. Sa vle di, ou ap chanje, lavi w ap chanje sikolojikman, ou ap chanje ekonomikman, ou ap santi w pi byen. Ou menm ki p ap fè anyen pandan moman kowonaviris, pandemi sa, pa bay tèt ou ekskiz, pa plenyen, pa tann. Ou ka jwenn yon zanmi w ba w yon kit, ou ka jwenn yon zanmi w ba w yon èd, men l p ap janm chak jou, li p ap janm toutan. Donk bat pou pwòp bòs tèt pa w, menm jan avè m. Dakò? Mwen envite nou pou nou vin fè biznis lan avè m. Dayè, m apral kite nimewo telefòn mwen la, epi n ap wè l. N ap rele m nan +569 533 63 746. M ap presize pou nou, WhatsApp. Epi ekri non nou pou m eksplike nou, pou m akonpanye nou pou n fè kòb ansanm. Sante nou enpòtan, donk TLC konn sa. Ou bezwen lajan, ou bezwen sante. Donk nan TLC w ap jwenn tout. Alò, men nimewo an mesye dam, rele mwen. M ap tann nou pou nou kapab milyonè ansanm. Merci tout le monde.